Dakò. Monchè, sa k fè m te vin fè w kanpe sou rezo a, pase m wè yo te pran rezo a kòmsi yon VIP. Konprann, tout nèg ap voye moute, voye moute, mwen m te fè yon poze. Lè tout kliyan pou yo wè yo te mawon, tout kote vire, anpi pou yo wè se mwen ki te pi bon. Konprann, se sa k fè mwen m te fè yon poze, men mwen m remoute ankò. Konprann? Men sa fè w t ap rele nou, nou pa t ka jwenn nou, e pa fòt nou, nou t ap frape. Di moun yo nouvo pwen ou gen nan lakou sa a. Monchè, isit frè mwen, nou mare fanm, nou mare gason, nou fè vwayaj, nou debloke, fanm pran mari w, nèg pran madanm, gade, nou ba w sa sou de ti chèz. M anpil lajan anndan badji an papa. Ou wè se sa, se sa. Ou wè kondisyon sa, sa se eskont. Eskont li ye. Si w prete 50 000 dola. Ay nan djakout kouzen zaka. Nan djakout kouzen zaka. Ou pran 50, w ap met 10 sou li. Lè w ap renmèt pou renmèt. Sa ye tankou sa ye kontra sakrifis. Wè lè sa w ap gade, w ap gade sa ye tèt papa m ki t ap travay. Misye mouri m pran tèt la pou m fonksyone. Wi, se sa. Apre sa, sa se yon lajan pou yon lòt kliyan ki te lòt bò. Wi. Epi kounye a, yo t ap, kòmsi m ta di w, ba l pwoblèm de afè yon tè. Ou di lajan sa se pou yon. Wi, sa se yon peche latè. Yon vakabon, malfektè sansal, touye papa l pou yon lizyè tè. Pandan l fin touye papa l pou lizyè tè a, li touye de frè l ankò. Mezanmi. Epi kounye a li menm, misye menm li tande mwen e li te konnen m lontan, men li pa t ka twouve m. On peche latè mennen l ban mwen. Se pou li lajan sa ye, paske malfektè a ki t ap bay pwoblèm nan, m kraze l ba yo. Poukisa w oblije mete lajan nan mitan 3 ti chodyè? Non, anben sa yo sa w ap gade la frè m, se espedisyon an nou ta pral fè. Konprann se 3 espri ki t ap pote l ba li. Ou konprann, men pliske li m di l konsa m gen kèk regleman pou m te fè pou li avan l ale, e se sa k fè li menm li antre nan lakou a, e men m p ap ba l al avè l non, m ap espedye l ba li. Men tankou m ap ba l yon bòlèt, tankou pou l ka soutni l sou wout la, epi mwen menm m a espedye lajan ba li. Se sa k fè w wè m mete l nan 3 mitan chodyè. Men m wè mesye devan la avèk yon kòk nan men l. Se yon moun malad, non? Non! Se mesye sa menm m ap pale w de lajan sakrifis sa. Ou konprann, se li menm. Alò m pa t dwe moutre w li non, paske m ta gentan ta pral fè ranvwa, men alò ou mande, ou vle wè, m ba w wè. Paske m wè mesye an chita la, m wè l ap dòmi sou yon chèz. Non, nou pral voye l ale. Bon, anvan nou pale plis, ban mwen antre. E, ou mèt antre wi, frè m. M wè l ap dòmi sou yon chèz devan la. Wi, se sa. Misye la lontan, bon. Fè regleman pou li, pou nou kapab voye l ale. Ok. Wè, kòman sa ye, gason? Nou pa pli mal, non. N ap batay. Dakò, eskize nou si w wè depi talè a nou pa t pran w la, non, frè. Nou t ap frape. Ok, ok, nou pa gen pwoblèm. Se sa, se sa. An, men pa gen pwoblèm. Sa se kòk la? Wi, sa se kòk la. Dakò, dakò. Sa se wonm nan. Wi. Dakò. Ou mèt tou retire, retire kòd la nan pye kòk la. Ou mèt retire. Ou pa ka retire l, n ap ba w kouto pou nou pike l. Pou nou koupe kòd la. Ou pa ka? Ban m ba w jilè pou koupe. Epi apre, eskize m wi fanmi, nou pral voye misye ale paske gen kèk bagay devan kamera ou fè l. Wi, se sa. Nou pa gen dyab nan tèt nou la, nou travay tèt klè. Men lè dyab la sou nou, e plis aksyon. E, kote ti mesye yo, vin avèk chodyè a mwen, gwo chodyè. Silvouplè. Ki bon van k vin avè w bò isi a la? Bon, monchè, sa k pèmèt mwen rive nan lakou sa bò isi a, mwen t ap viv Etazini. Men ou konnen kòman peyi a ye lòt bò, bagay yo difisil pou Ayisyen. Kounye a la, lè m wè yon bèl jou m rete konsa, m tande telefòn mwen sone, lè m pran apèl, lè m tande son kouzen m mwen genyen ki rele m ki di m konsa, papa m malad, byen mal. Lè m rele, m kontakte manman mwen, li di m wi, papa m malad. Lè m voye fè yon ti soti pou li, lè m jwenn son moun ki met papa m atè pou yon lizyè tè. Wi, met papa m atè pou yon lizyè tè. Men se tè pa l li te ye? Wi, tè a se pou papa m li ye, men se yo gen tou kole. Men chak ane li toujou ap avanse, ap avanse. Wi, li toujou ap avanse kounye a yon sèl sa. Li tann yon batri pou li? Wi, li tann yon batri pou li. O dyab. Wi, li tann yon batri pou li, yon sèl batri sa, li tou touye papa m. Antre a chodyè, antre a chodyè. Wi, li tou touye li. Ok. Pran ponya, kote ponya? Men kenbe ponya nan men w, moun p ap bezwen tande sa w ap di. Tande? Moun p ap bezwen sa w ap di, w ap plonmen non misye 3 fwa nan kè w, e m ap fè w pike 3 kout kouto atè a. Tande? Pou nou ka ba w kondisyon. Ok, jodi a, a di ou konn sa w te fè, tande, ebyen jodi a tout sa w te fè, ou pral rann yo la. Dakò? M ap pase w pou peche latè sa. Ok, pou bay maryaj bòlèt, ni loto. Dakò? Se poutèt sa m pral pase w la. Dakò? Nou wè kòk la, m pa gen anyen nan men m, m pa gen anyen. Konprann si n ap swiv, nou wè kòk la. Dakò? Ok. Alò, se lè m ap travay pou blan, se gwo poul blanch yo. Ou konprann? Men depi se Ayisyen, Kòk peyi. Dakò? Ebyen, mesye, chavire chodyè a la pou mwen, silvouplè. Chavire l la. Chavire l. Chavire l. Chavire l. Chavire l. Pa kite l souke. Chavire l. Ok, wi, kenbe l, kenbe l, kenbe l. Fann bou mwen, fann bou mwen, fann bou mwen. Mezanmi, santans lanmò an k ap bat li konsa? Retire sa, sekans lanmò, sekans lanmò. Li konn sa l te fè. Mete l pou nou. Ok. Dakò. Lonmen non miche, lonmen non miche. Lonmen non miche, pike kout kouto atè a. Pran sa pou nou, pran sa pou nou, pran sa pou nou. Lonmen non miche. Wè, pike atè a pou pike kouto a. Lonmen non miche, epi, ok. Nan kè w moun pa bezwen tande sa w ap di. Ok. Ala. Mwen pral moutre w kote k gen kondisyon. Ok. Ok, vin frape men w nan sa 3 fra. Epi bat men w. De, nenpòt kote ale, pou yo pa wè si se ou k fè. Dakò. Ebyen sa k vin pase la, nou menm nou pral chante antèman misye. E nou pral fè tout seremoni yo. E pou nou kapab rale bòlèt la sou misye. Bon. Bon. Twa nòdepè, twa je kwaze, de twa je wousad. Salitasyon pa mèt gran chimen. Jodi a mon kout gòg m ba w. Mesye sa ki te an toumant, ki t ap anmède peche latè. Ebyen jodi a, m vle fin avè l. Dakò? Ebyen kounye a nou pral pase l pa sakrifis pou l bay bay. Ou pa bezwen souke kò w, se ou ki te mete w la. Dakò? Si w pa t fè sa, w pa t ap la. Dakò? Ebyen ok. Dakò. E se soukans lanmò a l ap bat ki fè w wè l ap sakaje kò l konsa. Eskize nou si w wè n ap pran tan. Pase. Dakò? Ok. Ou wè li? Wi. Wè li? Wè li? Mezanmi. Wi, se sa. Wè li? A di m pa bezwen kite l mouri nèt. A di se pa tout bagay pou l fè devan kamera. Ebyen, nou menm nou pral moutre w kote k gen kondisyon. Dakò. Fòs ouvè chemen pou nou, silvouplè. Pa kite nou wont, souple. Ok. Pral moutre w kote k gen kondisyon. Ok. Nou wè menm. Dakò? Ok. Sikonstans lanmò a ki fè kòk la ap soufri konsa. Byen, ouvè chemen pou nou, silvouplè. Mèt la. Ouvè chemen pou nou. E nou pral ba w yon bòlèt kòmsi pou kapab degaje w ak kondisyon kòk la. Dakò? E sikonstans lanmò a ki fè l sa, eskize nou. E sa se fò l fèt. Sakrifis la fèt, m pa pral bwè papye, m pa fè anyen. E men, sa, m pa konn nan ki sa l bay, n ap gade, oh, papye a chire, eskize m, eskize m. Eskize m, wè li? Si w ap swiv, wè li? Ok, wè li frè m? Men ni F pwen L 2 A, a di Florida. Dakò? Pou maten an la. Jodi a konbyen nou ye ankò? Wi, jodi a nou 7 dawou 2026. Tande? W ap pran sa, w ap jwe l pou maten an la, tande? Nan ti gajinè. 64 80 05. Dakò? Ou mèt ale, epi pa di moun ou ale, epi lajan mwen menm m a espedye l ba ou. Tande, dakò? Ou mèt degaje w jwe sa nan wout la, ou jwenn pa sa yo pou w ale, paske kondisyon sa, nou poko fini avèk li, se sa k fè nou pa di konsa, n ap ba ou kèk pou peye ladan. An byen dakò, pa gen pwoblèm. Anben dakò. Se sa. Wi, se sa. Anben, mwen ba li, m ba l maryaj, m ba l loto. Mwen m pa gen mank nan lakou m, mesye atè. M pa gen mank. M pa gen mank. Ay nou menm mwen tande m tande nèg ap travay. Gade, jou on moun antre nan lakou isit la, gason Kantav, ou antre nan lakou sa ou di ou pa jwenn, monchè e pa t nan lakou Kantav ou te vin. Mezanmi. Se pa t nan lakou Kantav. Alò nou menm nou, sa k vin pase isit, nou p ap fè plis pale. Alò pou moun k ap bezwen nou, yo ka ekri nou. Nimewo Digicel la m pa twò konnen. Paske m pa jwenn tan pou telefòn. Men natcom nan ki se 58 07 09 07. Apèl videyo pou mwen, silvouplè. Men kounye a la, ou pral anvwaye kòk sa la nan kafou? Wi, wi, devan bawon, wi, devan bawon, devan bawon. Paske sa w wè la, se miche k la. Ou konprann? Ou wè se yon kòk. Men se miche m gentan rale nanm li, tout jan w wè kòk la ap pataye a, kote miche ye a. Lè w wè m di peche latè a pike 3 kout kouto a, e se misye l pike. Bon, kote l t ap ye a, atiyèlman l te mèt ap mache, fò l santi kout kouto yo lage bò tèt li. Mezanmi! Wi, se sa. Se konsa nou travay nou menm. Nou pa nan manti. Alò, pou.